ka mande m kòb. Men, konnen kounye a gon chanèl YouTube, èske n ap gen 20 pousan sou chak sa k antre, dadada. Èske te gon deal ant ou menm avèk Non, pa t gen deal, pa t gen deal ke sa, paske premyèman, se yon mizik ke m fè de A a Z. Sa vle di ke se mwen menm, m annik parèt, pawòl ekri, mizik ekri, tout bagay fèt de A a Z, epi m just te bay. Sa fè youn. E lè w gen deal, se kòmsi se yon moun te ekri yon bagay, se yon moun, but se yon mizik ke m te fè de A a Z, ki fin ekri, epi m di men. Men, Rutshelle benefisye anpil, poukisa m pral di w sa, paske lè m ap jwe avèk Rutshelle, Rutshelle se pwomotè a k peye l, se pa mwen ki peye l. E Rutshelle se yon moun, ke w vle l, ke w pa vle l, nan tout prestasyon ke m fè ak Rutshelle, Rutshelle te toujou touche plis pase m nan chak prestasyon. Lè w di plis pase w, plis pase Kay? Plis pase mwen menm pèsonèlman, kòmsi ke sa vle di ke li benefisye, kite m di w yon bagay, sa vle di ke Rutshelle se yon moun ke nan chak prestasyon men, bon, m pa renmen pale chif bagay moun, bagay, men. Wè, wè, fè ti pale wi men, paske emisyon an gon non, se Zero Tolerans. Wè, wi, sa vle di ke se yon moun ki benefisye anpil de li, paske ke w vle l, ke w pa vle l, men, m fè 5 dat avèk Rutshelle. M fè 3 Paris, on Gwadloup, on Matinik. Brother. On Gwadloup, on Guyane. Rutshelle, Rutshelle pete plafon, man. Rutshelle pete plafon. Kòmsi, sa vle di ke, pa bliye ke Rutshelle ap touche pou on grenn mizik lè l monte sou stage. Gen moun ki pa wè sa. Men mwen menm m fè tout nwit la m ap jwe. So, ke w vle l ke w pa vle l, Rutshelle benefisye anpil de sa paske se vre ke li, pou tout nwit la mwen menm, ke w vle l ke w pa vle l, m ap touche mwens pase l ki vin chante on mizik, ou konprann? Men li pa, sa pa yon pwoblèm pou mwen paske pou mwen se ke moun nan deja vini, nou fè hit la ansanm, se hit la k mete nou kote n ye a. So, sa pa deranje m ditou. Oh, sometimes ou vle fè nou konprann ke pafwa Rutshelle pa bezwen te nan afich kòm Rutshelle, e lè nou menm nou kontakte l, si yon pwodisè, kòm si yon moun k ap fè pwogram kontakte nou, nou fè Rutshelle vin antre nan package pa nou an. Non. M toujou fè ke se pwomotè a k peye Rutshelle. M pa janm vle, paske m pa vle, si manmzèl ap mande 3000 dola, pou mande 3000 dola l. Èske w konprann? Nou te toujou vle sa. Si manmzèl mande 10 000 dola, se li k mande 10 000 dola l. E sa rive ke Rutshelle jwenn de kòb ke mwen m pa konnen tout kòb li ke l touche. M konnen, men pwomotè a ka di m, a monchè, Rutshelle koute m plis pase Kay. M di misye kòman? Wi, pou peye tikè, pou peye sa. Men m di kèt, manmzèl vo. Èske w konprann? Paske gen de moun ki pa vle reyalize sa. Manmzèl ka fè pri l jan l vle. E sa pa deranje m paske menm si se nou, se mwen ki te fè mizik lan, men manmzèl ka, menm si l mande 10 000 dola pou prestasyon l lan, li mèt mande l paske kòb pa l, kòb pa l se kòb, wè, kòb pa l se kòb pa l, kòb pa m se kòb pa m, so m pa t janm antre lan lojik sa e m panse se te pi bèl bagay nou te fè paske ou pral tande wi m pa t peye sa, m pa t peye, m pa t vle antre lan bagay sa. Bon, bon bagay man. So, toujou sou dosye Rutshelle lan. E tout moun la pa san savoir ke nou t ap gade yon videyo kote Rutshelle t ap fè yon live avèk yon moun, m pa raple m non li, e pa tout moun mwen menm m konnen, ou konprann, so m t ap gade live. Ok, bon bagay. Kote ke yo t ap, yo te di l gen de moun, a kiyès atis li pa ta renmen retravay ankò, dadada. Men gen de moun li travay avè yo ke l regrèt ke l te travay avè yo, ou di mwens, li p ap janm travay ankò, se te just yon eksperyans. Men kisa w panse de sa? E l te fè pati, e ou menm, ou menm Richard, ou te fè pati de moun ke li swete pa janm travay avè w ankò. Èske ant ou menm avèk Rutshelle te gon bagay ki mal pase? Kote refleksyon sa sòti? Poukisa chwa pa deside travay avè w ankò, byen ke kòb la fèt deja? Monchè m pral di w yon bagay la e ou ka s on nèg nou konnen m, nou pa janm tande m nan bwi, non m pa janm site, m pa yon nèg kòmsi adwat agoch ou pa janm, se pa yon nèg ou janm tande ke, ki lan ren. Ok, m fè 14 featuring, jan m di w avèk plizyè moun, m pa janm gen pwoblèm. Jodi a m ap pale avè w la, si m di w m bon, m konn poukisa Rutshelle fè sa, m pa ka di w li jodi a. E se sèl li menm ki ta vreman ka di m pou ki rezon. Men, si Rutshelle di l lan yon sans ke li pa ta swete travay avè m, oubyen, alò, travay avè m ankò, gen dwa pa janm rive fè yon hit kankou Kansè ankò, m ap konprann. Èske w konprann? Paske, refè yon mizik avè m ki pou bat Kansè, l ap difisil anpil e m ap konprann li. Èske w konprann? M ap konprann li. Men si kounye an moun nan pa vle travay avè w, m pa gen anyen m ka di pou sa. Ou konprann? Èske Kansè pa reyalize anpil pou Rutshelle? Wi. Èske Kansè pa reyalize anpil pou mwen menm? Wi. So, si se lavi ki fèt konsa, men, kèt, mwen menm m swete l tout sa k genyen de byen, m se yon moun ke m renmen,